M cho. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kote moun yo, kote moun yo? Hey, hey, hey. Kote nou, kote nou? Hey, bonsoir, bonsoir. Hola, hola. Vini nou fon ti pale. Men kisa mwen fè w pèdi gras ou an, Jackie? Nel. Ouf. M ap tann ou, Lawrence. Ouf. Hola, Francisco. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ouf. Oh, li fè cho, li fè cho. Ouf. Hey. Mackendy, kijan m fè pa t reyèl la? Sa k ap fèt moun yo, kote nou, kote nou? Yeni Ramirez, hola. Oh, li fè cho. Ouf. Sa k ap fèt moun yo? Samdi se fèt mwen, sa n ap ban mwen? Ki sipriz nou kite pou mwen? Jodi a m ap resi wè si laponyèt p ap mouri. Ooh, mezanmi, m tèlman santi chalè, m ap swe. Kòman si m reyèl la? Chalè, chalè. M cho. M ap parye avè w ou met bikabonat la. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa. Samdi se fèt mwen, kisa n ap ban mwen? M ap tann kado nan men nou. Simbana la. Ouf, m cho anpil, m ap swe. Di poukisa m live, gen anpil moun ki fè fake kont ansanm avèk foto m. Lè m lage yon bagay, gen yon pakèt moun k ap kòmante, k ap di konsa, oh, se pa mwen menm, se fake, se fake. Carl, m pral reponn li, ok? M gen dwa pa wè sa paske m gen twòp demand. M ap reponn li cheri m, ok? Apre live lan, m pral fè sa. Nou wè jan m ap swe? M cho. Kiyès k ap vin desann chalè m? Ou gen bèl bouch, mèsi. Sèl bouch mwen k bèl? Ah wi, sa ki sa k bèl ankò? Kisa nou renmen ankò? Apre bouch lan. Non, Gérald, m pa gen bagay sa, m pa sèvi a sa. Chè, gad yon chalè, gad jan m swe. Se klimatizè. Ouf, m sezi. Non, Christopher. Nòmal la kòmanse denòmal wi. Gen bèl fanm sou tè sa wi mesye, yon jou dimanch ou fè. Lol. Ok, poze m kesyon nou vle. Kiyès ki vle rele m pou pale ansanm avè m? Kiyès ki vle rele m pou pale ansanm avè m, pou poze m yon kesyon, swa mande m nimewo telefòn mwen, swa mande m, m pa konnen. Sa se yon fake bouboun. Ou pa konn sa w ap di a ou menm. Kiyès ki vle rele m, pale ansanm avè m, Mande m sa w vle konnen, mande m nimewo telefòn mwen, mande m, m pa di nimewo a pou mande. Mande yon lòt bagay. Ou gen zanno nan anba, ya m gen zanno anba. Ya m gen zanno ladan l wi. Poukisa kesyon sa? Ay. Francisco, dime. Ki bò m ap viv? Konbyen fwa m di sa? M ap viv Repiblik Dominikèn. Ouf, m cho. M ta renmen zanmi w. E pa zanmi w zanmi m la? Vin ban m kado an non, Jerry. Non, m pa gen. Mezanmi m tèlman cho la. Shit. Genlè se byè la k leve chalè m. Ouf. Moun ki di w sa, se yon resan. Francisco Désir, m pa jwenn ou, ok? Ooh, m cho, m cho, m cho, m cho! Ooh. Ki bagay. Ooh, m ap swe, m cho anpil. Ooh. Kisa pou m ba nou wè an? Eske mennaj mwen pa jalou? Non, mennaj mwen pa jalou. E kwè m fèk sot kanpe la. E Bob. M fèk sot kanpe. Sa k fè ou bèl konsa? Non, m pa gen pwèl. Wi, kisa pou m fè pou m alèz avè w paske m gen lontan m ap swiv ou anba live m ka pale avè w lè m tèks ou ou pa reponn. Ban m di nou yon bagay. Lè nou tèks mwen, se wè m pa wè mesaj lan ok, paske m gen twòp moun k ap ekri m ok. Si lè w ekri m nan m pa wè mesaj lan anlè, m p ap ka fè w repons ok. Ok Bazil, m ap fè sa. Alo? Alo? Bonsoir. Bonsoir. Sa k ap fèt, anfòm? M anfòm, wi, ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Mwen byen, gras a Dye. Ok. Sa fè m plezi. Kòman? Sa vrèman fè m plezi. Èske m ap gade yon kreyati tankou jodi a la anfas mwen? Ki kreyati sa? Ah wi sa. Oh! Bèl kreyati tankou w. Kisa? Yon bèl kreyati tankou w. M pa t panse, m pa t pran w pou ayisyèn. M pa t pran w pou yon kreyòl. M pa t pran w pou yon kreyòl. Ayisyèn mwen ye. Ki kote w abite? W ap viv aktyèlman la? Repiblik Dominikèn. Wi. Mwen menm tou. Vrèman, ki bò w ap viv Repiblik Dominikèn la? M nan kapital la. Kapital mwen ye tou. Nèf la tchal. Hein? Nèf la tchal. Ki bò w ye? Nèf la tchal, nèf la tchal. Kote ki sa? Ki kote w ap viv ou menm? Nan ki zòn, nan ki zòn? Las Americas. Oh. M konn tout kote sa yo. Menm sou San Isi. Kòman? Kòman? Apre sa, anfòm. M vrèman felisite. M vrèman felisite. Kisa? Net misye pa bon. Ban m rele yon lòt moun. Kòman? Mezanmi n ap tiye m nan kòmantè yo. Hey. Alo? Alo? Ya, ou pa tande m? M tande w wi. Wi, bonswa. Bonswa. Sa k ap fèt? Soso cheri, kijan w ye doudou? Soso, baz pa m. M anfòm wi cheri. M anfòm wi. Ah, mwen sa, mwen anfòm vrèman wi. Ah, tèt chaje. Tèt chaje. Ok. W ap byen pase la wi. Kòman? W ap byen pase. M anba chalè, ou pa janm swe? Ou pa janm swe? Oh, kòman anba chalè a? E kote w ye a pa friz? Ou pa gen aile? Oh, m ap fè w kado yon aile wi. Kilè w ap pote l pou mwen? Ah, ou gen bagay nan men w wi. Talè m ap pran yon bagay. Oh, kilè w ap pote aile an pou mwen? Hein? Kilè w ap pote? So, yon moun tankou, yon moun tankou pa ka pran koulè chalè sa. M pa ka pran chalè an vre non, ou wè jan m ap swe. Wè, se yon kote ki friz, se kote sa e t ap pi enpòtan pou ta rete. M te sipoze ye la. Kilè w ap pote l pou mwen? Hein? Kilè w ap pote l pou mwen? Ekri, ekri mwen prive, voye kontak ou an prive pou mwen epi m ap di w. M ta se, e, Si w pa pote l, m ap vin fè moun pou ou sou Facebook, wi. E ki kote w ye? Se pa Santo Domingo di mwen ye? Ya, kapital mwen ye. Ah, m Santiago m ye. Hein? Ok, m ap tann ou. N a pale aprè. Bye. Bye, ou ka vin. Eh. Kòman Doudou, kijan w ye la? Ouff! M panse se sèl bouch ou ki te konn boude. Kisa nou wè ki boude nan kò m la ankò? Nou ka di m? Apre sa, ki moun ki pral mennen m Boca Chica nan lanmè? Paske m cho. Nou wè jan m ap swe? Ooh, chalè. Ou gen pou wè menm. Hey! Franco, sispann tande. Se non sa m ta, Sa nonm sa t ap di fanm nan la? Sa nonm sa t ap di fanm nan la? Anyen serye non cheri. M gen pisin. Mennen m nan pisin non. Oh oh. Ouf. Francisco w ap pede di m rele w, mwen rele w m pa ka jwenn ou, ok? Bon men m pral rele w kounya. M bezwen yon bèl gason pou m rele, yon bèl gason, yon nèg ki santi l anfòm. Koz. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Pou ki sa w renmen kanpe konsa? Ki bon? Kisa w di? Pou ki sa w renmen kanpe konsa? Kilè se chèz la ki fè w cho konsa? Kisa? Kilè chèz la fè w cho oubyen? Ya, cho m cho, wi. M pa tande sa w di an non. Kilè w ta renmen al Boca Chica la? Aswè a, wi, m ta renmen ale. Vamos? Vámonos. ¿Y dónde tú vives aquí? En la capital, Las Américas. ¿Y tú? Wow. Ah, yo vivo lejos, de Santiago de los Caballeros. Santiago? Yeah. Sí, está Ki kesyon ou ta renmen yo poze? Kòman? Ki kesyon ou ta renmen yo poze w? Oh, ki kesyon m ta renmen w poze m, sa m, oh, non, e pa mwen ki pou di w ki kesyon pou poze m. Se ou menm k ap di m, men ki kesyon w ap poze m. Si de yon sijè kèlkonk, de sa l ye a. Kòman? Si ou te de yon sijè ou vle pale oubyen kèlkonk. Non, m pa di sa, ok. M di konsa, moun poze m kesyon ou vle. Mwen m ap reponn. Ok? Ah, ok. Non, se yon moun ki ap rele m. Bon, m pa konnen sa k pase. Ok. Se yon moun k ap rele m. Silvouplè, mwen live, piga nou rele m, ok? Wi, ban m di w. Mwen di konsa, samdi se fèt mwen, ok? Yeah. M ap tann kado nan men nou. M ta renmen ba w kado a vre wi, men moun ki lwen yo, yo ta renmen fè yon transfè pou ou, men m pre w. Nan kèlke 2, 3 èdtan la, m gentan rive lakay ou. Bon, ou bezwen Boca Chica pou mari w. Èske ou kay Boca Chica pou kò w oubyen pou avèk nenpòt moun? M pa menm tande sa w di an menm. L ap kole. Ban m di nou, m bezwen yon bèl gason ki pou fè m, ki pou di m rele l la. Yon bèl nèg anfòm, yon nèg. Paske samdi se fèt mwen, ok? Si w konnen w pa bèl gason, pa di m rele w, silvouplè. Bebe, ou pran nan zonbi. Mwen byen di w, ok, tout moun k ap di rele yo. M di sa, si nou konnen nou pa bèl gason, pa di m rele nou. Paske m cho, m bezwen desann chalè a. M di nou sa, m bezwen yon bèl gason, silvouplè. Si nou konnen nou pa bèl, pa di m rele nou, paske, ok, yon bon jènjan m bezwen pou m rele la. N ap di m rele nou. Mwen byen di, yon bèl gason. Men anpil moun ap di rele la, rele l. Depi m rele nou pa bèl, m ap tou voye apèl la ale. Fè yon ti kanpe pou m wè w. Bon ou wè foto m, nou pa wè foto m, n ap di m kanpe pou nou an. E nou k ap fè m swe konsa wi. E kòm mare bagay sa. M bezwen nèg rele m la, se mwen k pou koze avè l. Pou li, pou li rèd. Pou l tèlman rèd pou m koze avè l, pou m file l. M anvi file yon gason la, ok? Yon bèl nèg ki pou nan sans mwen. Depi w nan sans mwen, w ap wè m ap pale avè w, m ap koze avè w nòmalman. Depi m kanpe, ou kanpe tou. Sa k fè w kanpe tou depi m kanpe a? Oh, ban m pran ti byè. Ouf. Mwen di nou sa wi. Se mwen ki pou rele nèg lan. Depi nèg lan, non, se mwen ki pou koze a nèg lan. Depi nèg lan rive sou mwen, m ap koze avè w. Menm si madanm ou te anba live la, sa se nan bouda madanm ou, m ap koze avèk ou. Depi nèg lan rive sou mwen. Depi nèg lan nan stil mwen, depi m renmen nèg lan m ap koze avè l. Ok. Se jwe m ap jwe. Tout bon wi. Ou vle m ok, ban m gade mwen. M byen di wi, fòk nèg la nan stil mwen pou m koze avè l. M pa renmen nèg lèd, m renmen nèg ki rèd, ok. M pa konnen w Didi, m pa ka di si w nan sans mwen. M byen di fòk nèg lan nan sans mwen pou m koze avè l. Ok, sa m di se fèt mwen. M bezwen enjoy mwen. Oh, mezanmi, m tèlman cho. Alo? Alo? Jwenn feeling ou la? Ban mwen figi pi byen. Si w pa jwenn feeling ou fò pa koze. Ban m wè w cheri, m pa wè w byen. Fò m wè w. Ok, kepi a soti la, ou ka wè kiyès, m pa konn si m nan sans ou, men kepi a la, ok ya. Èske ou wè m ka pase? M ka boukannen? Avanse kamera nan figi w non, m pa wè w byen o. M pa ka di w ka pase. Ou wè m ka boukannen la? Kote w? Ya, men ni, men ni. Talè, m poko wè w vrèman, paske l ap kole. An m wè w, ou pa mal non. Ou wè m ka boukannen? Ou ka pase, men m plis renmen nèg nwa. Ah, nèg nwa vè non, m pa ba w manti baz. Mwen non, nèg nwa ka bèl, nèg nwa ap toujou lèd, ba, nèg a yon vye koulè nwa li ye monchè. Non, m renmen nèg nwa. Non, ou ka pase. Ou pa Non, men si m ka boukannen, bon, si m ka boukannen kòmanse, ba, ou te di ou k ap koze, m va di w bèl bagay, tout sa. Jis m ap tann kòmanse. Mwen byen di, m di fò nèg la nan sans mwen. Si w pa nan sans mwen, ok? Bon, non, ah, ou gen, ou gen, ou lèd, paske ou pa lèd, ok? Ou genlè pa gen kran. Ou genlè pa gen kran ou fè sa w ap fè a. Jis w ap koze, koze ou fini. Tande m cheri. M pa di w lèd, ok? Paske w pa lèd, ok? Ok, ban m bay nan stil nèg mwen renmen. M renmen nèg nwa, jansiv vyolèt, dan blan. Sa ki atire m tou, aw, sa vire. Sa ki atire m tou, m renmen, ok, si nèg lan pa djed, ok, men m renmen lè nèg lan djed. Ok, men m renmen nèg nwa, anpil. Ou sou nèg wouj, ou pa lèd non, boy. M p ap ka koze avè w. Non, non, m ka boukannen, m ka boukannen, m santi mwen, m ka boukannen. An? Menm mwen, mwen santi m wè m ka boukannen. Yo w ka boukannen. Ou pa lèd. Si w te lèd, m t ap gentan voye w ale deja. Ah bon, ok, m kontan anpil. Se yon fòs m t ap bay tèt mwen tou, m wè si m te pami moun ki pa lèd yo. Si w pa t rele m, m t ap santi m pami moun ki lèd yo. Kòm m wè m pa pami moun ki lèd yo, m rezinye m kounye a. Si w te lèd, m t ap voye w ale deja. Bueno, mèsi anpil pou apèl la tou. So, vrèman kontan paske ou felisite m kòm youn nan pami bèl moun yo. E, mèsi anpil. M ap pran kouraj. M pa lèd. Mèsi ou menm tou. Paske w te pran apèl la. Pa gen pwoblèm cheri. Bon aprèmidi. Dakò. Ok. Bon m di nou, m renmen nèg nwa anpil, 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 anpil. Anpil, anpil, anpil. Lè yon nèg nwa sou mwen. Ma, tankou m pa gen pwoblèm a nèg wouj non, but m pa twò renmen nèg wouj, m pa konn sa k fè sa. M plis renmen nwa. M renmen nèg nwa. Sitou lè l gen jansiv, jansiv vyolèt. Negrito. Nèg nwa yo batay pou nou ok. M bezwen nèg la pou m koze ansanm avè. Madanm ou mèt anba live la sa se nan bouda madanm ou. M mare sa paske li fè m cho. Ok, m bezwen yon bèl nèg nwa k pou rive sou mwen pou m rele l. Gon moun ki di m rele l la, bon m rele l mwen. Mwen, so nèg la ap ban m pawòl. Sa k ap fèt bèl madanm? Ou anfòm? Nan chalè. Nan chalè? Wè jan m ap swe? Ah, m wè sa. M ka pase nan egzamen an? Èske ou ka pase nan egzamen an? Wè. Non, verite li ye, san manti. Si w ka pase nan egzamen, nan egzamen nèg nwa pou m poze a, pou rive sou mwen an. Bon, m pa menm, m pa bezwen nan egzamen. Èske m ka pase? Anvan, èske m pa twò mal? Èske m ka pase? Èske m ka fè mwayèn jeneral? Lè nèg la pase a, se mwen fè l konvenk mwen. Ah, men, èske m ka, èske m ka rive sou ou? Èske m ka rive sou ou? Ou menm, ou ka rive sou mwen, wi. Men ou pa rive sou mwen. Ah, ok. Ou fini. Enben, ok, ok. Wè. Mèsi. Yeah. Ok, m pral rele yon moun la. Bon. M pral chwazi yon moun k ap di m pami moun. M pral chwazi. Talè, m ap rele pran chajè pou mwen, paske m pa gen chaj. Sexy! Vin a chajè telefòn mwen an pou mwen. Ok. M pral chwazi yon nèg la pou m rele, m pa konnen pami tout moun. M pral rele. Chris, Chris, ou fè m ri. Misye poko menm konpoze l ap mande pase. Bon, n ap di m rele nou epi nou pa vle pran apèl la. Sa nou gen la? Ok, bon, bon, misye pa sou sa li menm. Bon m voye l ale. Bon m rele misye pito. Misye k ap pale tenten an, bon m rele. Vin konekte mwen. Hey, sa k ap fèt? Junior. Junior. Hey, m pa tande w. Non, m pa tande w non cheri. Ban m eseye konekte telefòn mwen an. M pa tande w non. Ok, kounye a m tande w. M tande w kounye a. Ay, m pa pran chaj non, konekte m. Ouais, voilà. Voilà. Sinon, ça va? Sa k ap fèt? Poze, trankil? M anfòm wi cheri, e ou menm? Non, anfòm. Amou ap jwe a ti mesye yo, w ap met plezi. Ki bò sa? E ou menm, w anfòm? Kote w ap viv? M poko pran. Ah, m trè lwen w la, mwen a Paris. Ki zòn ou ye? Hey. Ki bò w ye? Mwen a Paris, mwen trè lwen w. A Paris. Paris? Cheri, m pa tande w byen. Ki bò w ap viv? A Paris? A Paris, ouais, voilà. Oh, e la mari m ap viv tou, wi. Ah ouais? Ah ouais, c'est bien ça. Talè, wi, si w wè m poko pale avè w, m ap eseye konekte telefòn mwen an nan bouch li. Kòman? Gon moun ki di Dieu. Non, gon moun ki di di li tire telefòn nan nan bouch li, m pa konn a kiyès l ap pale, kiyès ki met telefòn. Gon moun ki di Dieu de la bèbè. Ah ouais, bèbè poukwa? Ah ti mesye, pa jwe a bagay serye, yon granmoun rele nan live lan, se respè. Paske yo pa t tande w talè an. Se pa pou anyen. Talè, telefòn m ap di chaj, m ap konekte l, m wè l pa vle pran. M ap pran kounye a. Ah, dakò. Ok, m ap pran kounye a. Ouais, Ya, donk ou di pale non. Anivèsè, ou di anivèsè w se trè byento? Ya, samdi si Dye vle. Ou pral enjoy ou? Ya, m ap enjoy mwen. Ok, se byen, se byen, se byen. Yo di ou timid cheri, èske se vre? M ap viv Repiblik Dominikèn. Bon, tout depan, tout depan. Mwen, m di se pa lapèn pou m mande w paske a plizyè repriz m tande ke w di w ap viv Repiblik Dominikèn, èske w konprann? Donk, se enpòtan. Èske w timid vre? Donk, live la se enpòtan, nou fè yon pase. Bon, timid la tou depan, wi, m timid, men se pa toultan. M timid, men se pa toultan. Bon, m pa timid kòmsi sou live. M ap pale avèk yon moun, m pa timid pou m pale avè l. Men tou depan, m ka parèt ka yon moun m timid. M ka fè kou yon moun m timid. M pa renmen nèg timid, cheri. Gon moun ki di misye li gonfle vwa l twòp. Kòman? Gon moun ki di, non, ban m di w, m pa rele kòmsi, m pa rele nan bagay w ap fè a kòmsi pou chwazi yon nèg, bagay, non. M jis rele kòmsi pou m patisipe nan live lan. Èske w wè sa m di w la? Donk ou kapab wè tou kòmsi lè m patisipe nan live lan. Menm si se pou zanmi. Enben non, ou p ap ka zanmi m, paske m trè timid. Ou p ap ka zanmi m. M trè timid, m trè sounwa mwen menm. Èske w konprann? M trè, wè, m pa cho ditou, ditou, ditou. Èske w konprann? Ok. Ou di konsa ke ou rele pou patisipe nan live la, pa vre? Ou rele pou patisipe, ok? Pou di kisa? Pou pale ansanm avè m? Pou poze yon kesyon? Kòman? Kesyon an se fini, donk se te jis kòm, kesyon an se fini, se te jis mande w kilè fèt ou a, epi vwala, swete w yon joyeux anniversaire, epi donk vwala, relax ou byen, enjoy ou byen, epi vwala kwa. Èske w konprann? Ah, ok. Epi se tou. Ben m kontan pale ansanm avèk ou, men m wè gen anpil jèn jan k ap di rele yo la, pwofite rele yo, epi one love. M ap oblije pou w ale m rele yo. Yes, one love. Ok, kiyès pou m rele ankò? Ban mwen. Si pou m rele w, annik make rele, m ap rele w. Annik di rele m. M ap rele w. Telefòn m ap pran chaj li pa ka rete byen. Sa l gen ak bouch li l ap ranmase l konsa. S on defo ki nan mwen, m pa menm rann kont lè m fè sa, ok. Ok, m p ap ranmase l ankò. Ok. Ban m rele nèg sa. Misye t ap rele m an prive, ban m rele l. Ok, m ap rele yon moun ki di m rele l la. Bon, m rele misye, misye pa pran apèl la non. Gon ti pitit ki di m rele l la. Bon m di nou, nan m di m rele nou, epi lè m rele nou, nou pa pran apèl la. Alo? Alo? Kòman w ye menm? Kòman w ye cheri? M anfòm wi. Anfòm wi. M kontan patisipe nan live ou an wi. Mèsi, m kontan w pran apèl la tou. Dakò, non pa m se Angel. So, vrè non se Zuzu Gyal? Non, m rele Tasha. Ah, kote w ap viv menm cheri? M ap rele w talè Reginald Vernet. Kòman? Kote w ap viv? M ap viv Repiblik Dominikèn. Ah, ok. So, mwen, m ap koute w Mexico la, cheri. Ah, ok. So, mwen, m p ap ba w manti, m renmen live la anpil wi, cheri. M pran plezi m ladan l wi. Epi m wè gen anpil nèg ki pran plezi nan live la tou wi, k ap di rele yo, rele yo wi. Yeah. Men w konnen, lè pil moun ap di rele, rele, ou jis ap klike sou sa k devan lan. Sa fè gen moun ou pa vle pou rele. Yeah, m konprann sa w di an cheri. So, ban m di w tou, m ta renmen w fè yon ti kanpe pou mwen, paske kounya m parèt nan live la, so kounya m fèk sot travay cheri, epi m pantan sou live la. Ok, telefòn m ap pran chaj, m pa vle l tonbe. Ok, m ap kanpe pou ou, men mwen. Oh, gen bagay mezanmi, gen bagay wi cheri, fon ti vire non, fon ti vire non. Hey. Si m vire m ap sot tonbe, paske m ap bwè. Pete ansanm avè w la. Pale non. Ok, poukisa w te di m rele w? Si w rele m, si w di m rele w, se paske w gen yon bagay pou di, right? Ya, mwen anvi di w si m ka box ou cheri. Ya. Men ou p ap fè m wont, ou p ap meprize m si m rele w? Si m ekri w? Ya, m p ap meprize w, m ap tann mesaj ou. N ap pale talè paske gen lòt moun k ap di m rele yo, ok? Anben ok cheri, m kontan patisipe nan live la wi. Enben ok. M kontan paske w te di l tou. Gon moun ki ap swiv nan zòn mwen, Las Americas. Tout moun Las Americas. Mwen abite Las Americas. Kòmantè yo di. Bon, gon moun ki di m rele l, m rele l, bon, li pa pran apèl la. Sa k fè m enterese m rele l, se paske li rete nan zòn mwen, Las Americas. Bon, li pa pran apèl la, ban m voye l ale, ban m rele yon lòt moun. El Negrito. Ok, Jackie Jean. Maelo. Bon, tout moun, ban m di nou. Se pa moun mwen chwazi, se pa tankou moun pa m chwazi pou m rele, ok? Se nenpòt sa mwen anvan. Bonsoir. Ou byen? Ya, m byen, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Nan ki zòn w ap viv nan Repiblik Dominiken an? M ap viv kapital Las Americas. Las America? Mhm. Nan ki zòn? Las America gwo anpil wi. Hmm? Las America gwo anpil. Bò Olean. Bò Olean? Mhm. M ap rive sou ou. Kòman? Ban m adrès kay ou, m ap rive sou ou. Kilè w ap rive sou mwen sa? Nenpòt lè a. Ok. Se la m abite tou. Se la w abite? Ok. Mwen te abite nan bò en el 10 de las Américas. A vle di si bon m adrès mwen ka rive sou ou. Nan ki bò nan Las Américas sa w rete? Bon, pou kounye a la, m pa Las Américas, men e la m te abite. Ou di m rele w, paske w gen yon bagay pou di m, pa vre? Kisa w anvi di m? Samdi se fèt mwen. Di m yon bèl bagay, di m yon bèl pawòl. Yon bon travay w ap fè a, m kontan sa w ap fè a. Ou rele m pou di m sa? Pou sa. E pa sa w t ap tann pou m te di w? M pa ka di anyen ankò. Enben ok, m ap bay yon lòt moun plas lan pou l ka di sa l ap di. Ok, w mèt bay yon lòt moun. M pa gen pwoblèm. Dakò. Ah, m te kontan apèl ou an. Enben ok baz, n ap pale. Ou mèt envite tout moun ou vle. Carl, w ap plede di m rele w, chak fwa m rele w, m pa ka jwenn ou. Mezanmi, kòmantè yo ap tiye m. Mezanmi, mwen vrèman cho. Ok, bon m voye misye ale m ka rele yon lòt moun. Paske chak fwa l di m rele l, nèt li genlè pa bon. Gon moun ki di, oh, rele m non, kote l? Gon moun ki di, oh, rele m non, m pa wè misye non. Ok, Reginald, depi talè a misye ap di m rele l. Reginald m pa ka rele w non. Yo pa banm opsyon sa. De tout fason, m ap pale apre live la, ok? Sa vle di m poko jwenn yon nèg ki nan sans mwen la, men shit. M bezwen nèg nan sans mwen pou mwen pou pale pou m pale avè wi. Rive sou mwen. Hello, bonsoir. Bonsoir. M poko wè w non. Ou pa wè m byen? Ok, m wè w. Ou anfòm? Ya, m anfòm. E ou menm? E m anfòm. E m ap salye bote ou cheri. E erezman ou ban m opòtinite pou m pase nan live lan. Sansa, pou mwen menm se yonn nan pi gwo rèv ke m gen nan vi m ki konkretize. Dakò? E Yonn nan kisa? Yonn nan pi gwo rèv ke m gen ki konkretize. Se pa Ki moun sa ou menm? Jwenn opòtinite sa pou m pale avè w. Pale avè m ou jwenn li. Deja m ap swete w yon bon anivèsè e m santi m santi se tout yon plezi ke l t ap ye pou mwen, pou mwen menm pou m t ap wè mwen k ap selebre avè w. Kòman? Pou mwen menm, m panse ke se tout yon plezi ke l t ap ye pou mwen, pou m wè mwen k ap selebre avè w nan jou sa. Ok. E se byen malerezman, men m swete nan jou, nan jou sa ki gen pou vini an, ok, pwosperite, lonjevite, e tout sa ki gen pou vin sou wout ou, ke yo pase an byen. Mèsi. Sa k fè m se youn nan objektif ou, m pa konnen pou w pale ansanm avè m. Pou ki rezon? M pral di w yon bagay klè cheri, san ipokrizi. Li pa t ap fasil mwen menm pou m kwaze avè w men sof si l ta yon koyensidans. Sa k fè l pa t ap fasil pou kwaze avè m nan? Non, pa. Ou pa fyè de tèt ou? Ou pa fyè de tèt ou? Ban m di w, Ayisyèn mwen ye, sa vle di toutan m Ayiti. Non m di w sof pa yon koyensidans. Ayiti se baz mwen, toutan m blòk 18 kafou. Non, men li klè, cheri, ou pa gen kowodone m pa gen pa w la tou. E l ekstrèmman difisil, se sou rezo sosyo ke n kwaze. Ou ban m opòtinite sa pou n kwaze. pou n pale. Ok. Ou t ap chèche yon tip de nèg, wi, ke ou renmen. Ki nèg li ye? Tout sa k fè sa. Wi, m t ap swiv de lwen jiskaske m jwenn posiblite sa pou m pase nan live la. E ou te fè deskripsyon tip de nèg sa ke ou renmen an. Ok, ou pase nan live la kounye a. Di m sa w ap di m nan. Sa w anvi di a. M jis pa bezwen pase ni pa sekant pou m pase pa tanjant. M santi vrèman vre gon atraksyon antre mwen menm avè w. M resanti yon bagay kote m ye a. M pa bezwen di w, m pa bezwen ba w manti pou m fè w plezi. Talè, m pral voye. Sexy! Sexy? Ah, ok. Ya, pale non, cheri. M resanti yon bagay vrèman vre. M wè ou t ap jis fè sa pou yon senp plezantri. Men nan mwen menm, m santi gon vibrasyon, gon bagay vrèman vre ki vle rale m bò kote w. M pa konnen ki sa l ye. Ki sa l ye la menm? Pandan w ap fè deskripsyon nèg ou renmen. Bon kounye a cheri, ban m poze w yon kesyon. Kiyès ki ba w konsèy ki di w vin koze a yon fanm tankou m jan w ap pale a la menm? Kiyès ki ban m konsèy? Èske w panse pawòl sa w ap di yo ap rive sou mwen? Èske w panse pawòl sa w ap di yo ap rive sou mwen? M pral di w yon bagay klè. Tankou èske w panse ou ka fè m mache avèk mòd ti pawòl, lonjevite? Se te objektif mwen pou m pale avè w, patati patata. Èske w panse pawòl sa yo ap rive sou yon fanm tankou m? Talè cheri, ban m kanpe pou w wè. Ban m moutre w mwen menm. Èske w wè m byen? M pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. Èske w panse ti pawòl sa yo, sa vle di koze w vin koze avè m jan w ap pale a la? M pral di w yon bagay ki klè. Sa m te di w lonjevite, Talè, èske w ap swiv mwen? Èske w ap swiv mwen? Non, ok, yon lonjevite, ok, te pou fèt mwen, mèsi. Èske w ap swiv mwen sou Facebook? Si m ap swiv ou sou Facebook. Wi. Ok. Èske w panse fanm tankou m, stil mwen, jan w ap vin pale avè m, vin ban m ti pawòl sa yo, èske w panse pawòl sa yo ap rive sou mwen? Anyway, ou pa konnen m tou cheri. Se mande m mande w, di m. Chak fanm gen pwen fò yo, gen pwen fèb yo. Sa k pral fè w aksepte m se paske. Bagay, se objektif pou w pale avè m, pou w pa kwè nan tèt mwen. Ban m di w cheri, m pa stil fanm ki pral kwè nan ti pwezi cheri, depi m pa wè w m pa manje, m pa bwè, m pa bouche. Bagay sa yo pa rive sou mwen. M pral di w yon bagay ki klè. M pa stil fanm konsa. M santi ke ou vle souzestime m tou. Cheri ou son ti inosan, ok. Wè m ap pale klè avè w. Pou mwen ou son ti inosan, ok. Non. Ou son timoun si m al renmen avè w, m ka voye w al bwè klowòks pou w al mouri. An pasan m ap di w mwen m se nèg Gonayiv. Jalouzi ap toufe w, tout bagay ap toufe w. M se nèg Gonayiv, m soti Gonayiv an kèlke sòt. M soti Gonayiv, ok. Gonayiv. Gonayiv Ayiti. Cité de l'Indépendance. Gonayiv se ti bri, a? Mwen di w sa deja cheri. On timoun ou ye. Non. Ti inosan w ye. Kòman? Pou aparans mwen, pou prestans mwen, pou fizikman ou jis deklare. On ti inosan w ye cheri. Men kòman? Ban m di w yon bagay. Stil fanm tankou m pa kwè nan sa w ap di yo. Epi bagay sa w ap di yo pa rive sou mwen. Sa se tenten w ap pale nan tèt mwen la. Non. Èske w tande sa m di w la? Ban m di w, m pa renmen nèg pantalon twal, chemiz, bagay, bouche. Èske w tande sa m di w la? M renmen nèg ki rive sou mwen ki pou di m sa l anvi di a. M pa renmen nèg k ap pase pa kat chemen, k ap di cheri, kikikiki, m pa renmen nèg konsa. Èske w konnen ki nèg mwen ye tou? Yo, cheri, ou fò menn. Yo, wè lè m wè w, m bat laponyèt sou foto w. M anvi fè l avè w, ou desouda. M pa renmen nèg k ap, eh, ou konnen, eh, mawon, Tande, m pral di w, m pral di w, m pral di w, tande, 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 cheri. Kòman ti m, yo? Ban m ede w fè yon retwospeksyon nan vi w, nan vi w antanke fi. Ban m ede w fè yon retwospeksyon. Ban m ede w. Ah, ban m di nou pawòl. Wè si e timoun konsa k ap vin rele m nan live lan la, tou di m m al fè wout mwen. Ap vin rele m cheri, ki bouche. Di m la. Sa son ti inosan wi bagay ki ka talè la ou tande l al bwè klowòks ou wè paran l di m gate pitit li. Yow, gen paran ayisyen konsa. Oh, fanm sa dejwe ti pitit gason m nan. Fanm sa dejwe pitit gason m nan. Eh, pitit gason m nan pa vle ret nan kay. Tout kòb talè la ou kòmanse ap leve ti tapi manman w pou pot lajan yo ban mwen paske fanm an ou pap vle l al nan lòt nèg, ou pap wè fò jere fanm sa. Ou pa gen lajan, ou pap travay. Se tapi manman w pral leve pote kòb ban mwen. M pa nan bouchèt konsa, m pa bezwen nèg konsa, ok. M bezwen nèg ki, m pa nan nèg ki, m bezwen, m tankou nèg, Nèg, se nèg ki endepandan, nèg k ap fè kòb pa l, nèg ki bagay. Pa nan nèg k ap vin fè, oh. Talè pou paran w rele m nan lapolis, m pa bezwen bouch, m pa bezwen nèg konsa. Vin fè paran w banm, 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 banm rele polis pou mwen la. Di m gate pitit. Paran ayisyen toujou gen bon timoun. Fanm toujou ap gate pitit yo. Talè m ap met telefòn mwen pran chaj. Apre sa m ap rele yon moun talè. Telefòn m ap pran chaj. Paran ayisyen, fanm toujou ap gate pitit yo. Depi sou ti lè ti inosan sa m gentan wè misye se a timoun li abitye renmen. Annik moute sou misye ou fè 2 gouyad la misye fou. Talè m ap talè m ap konnen shit telefòn mwen pa vle pran chaj. Annik moute sou misye la ou ba l 2 ti gouyad epi misye fou la epi li kòmanse ap fout ap pran kòb komès manman l pote ba ou. Kote w tande a manman tonbe mache di jenn fanm sa gate pitit gason m nan ban mwen. E konsa bagay yo ye shit. Talè telefòn mwen, m ap met telefòn mwen pran chaj, m ap pale avè nou. Ok, l ap pran kounya. Ou konprann? E konsa bagay yo ye. Paran ayisyen toujou gen timoun lakay yo, ou konprann? M pa be, ok, n ap di m rele nou, m ap rele nou. M pa bezwen nèg ki pral vin fè sa misye sot fè la ban mwen la, ok? M pa bezwen nèg k ap vin ban m ti bout pawòl sa yo, k ap vin di m koze sa yo, che ou se objektif mwen. Se sela. Bouchet ou pa ka renmen m pase tèt, pase tèt mwen. Moun ki renmen m se manman m, apre manman m Bondye, apre sa nèg mwen. So, ou vin fè m kwè si yo met yon zam nan men w, yo di w tiye tèt ou oubyen w tiye m, w ap tiye tèt ou? Non, w ap tiye m. Pa vin fè m kwè lanmou sa, ok? M pa kwè nan bagay Rosval Durand. Yo, sa k ap fèt? Anfòm chouchou, tout bagay anfòm? Ya, m poze. Ya, felisitasyon chouchou pou life lan. W ap byen lage bebe. Mwen m p ap ba w manti, m pa vle resite sa w sot di yo la. Pou pa di konsa ke m ap repete sa m di yo la. Se konsa l ye, m pa nan timoun paran pral di konsa m gate pitit yo, pitit yo pa ka ret nan kay, pitit yo pa this, li pa that. Ou konprann sa m di w la? Ya, non, se serye, ban m di w bebe. Finalman, sa m resanti an, se sa m anvi di, epi w gentan di l la. Sa m ta pral di w lan, se li w gentan di m la. Sa vle di ke lè w ap di, waw, di m lè m gad foto w, m bat laponyèt sou non w, waw, se sa m resanti, se sa m konn fè lakay mwen tout tan. Di m sa w di m nan dirèk. Ou pa pral pase chemen kochi ansanm avè m, vin di m konsa, o m se objektif ou, pou te pale avè m, valè moun k ap pale avè m sou Facebook. M pap ba w manti chouchou, mwen menm m pa pre w. M ap rele w talè, Charles Edgar. Ou wè sa m di w lan bebe, mwen m pa pre w mwen menm pou m ba w verite. Finalman, si m ta pre w, wè lè anivèsè w, ou konn sa m t ap fè pou ou kòm sipriz. Finalman, m t ap still fè yon sware de zye nwa sèlman avèk chanpay sèlman. Ou wè sa m di w lan pou m ba w bèl plezi. Men malerezman, m pa bò kote w chouchou, men kanmenm, m fè rezèv lan, m rete kwè kanmenm n ap rankontre yon lè kanmenm. Ou wè sa m di w lan, depi m pa mouri, depi n ap viv, yon bagay konsa l ye chouchou. Ou wè sa m di w lan. M love ou, ou wè sa m di w lan, m love ou anpil cheri. M p ap ba w manti, m love ou anpil. Ou konprann, m still love ou, m still vle fè l avè w. Men malerezman m lwen w. Talè, talè. M t ap pale a manman m, m pa t tande sa w di an. Kisa w di, pou fèt mwen, kisa w ta renmen fè, ki sware? Lè fèt ou, si m te gen chans pou m ta prezan, sa ke m t ap fè, m t ap fè yon sware sèlman, ap fè bezwen nwa pou ou sèlman avèk chanpay, vide chanpay epi souse bòbòt ou bebe, m p ap ba w manti, ou gen bèl fòm. Bagay serye. Ya, ya, se serye. Se Ricardo k ap pale, bebe. Ya, yon sware sèlman. Yon sware sèlman pou m ap souse bòbòt ou sèlman. Vide chanpay depi nan tèt ou, koule nan lonbrik ou, koule souse epi m ap souse bòbòt ou sèlman. Menm ke w mande m bagay lan, m pa t ap ba ou l, m t ap ba w plezi sèlman. Men non, men non, m ap ri kaka. Men manman, men manman. Men manman. Sa k pase bebe? Non, se serye bebe, se serye. Se yon bagay konsa l ye cheri. Se yon bagay konsa l ye mon amour. Se pa blag. Sa w di la menm? M ta renmen w esplike m. Redi sa w di an, paske m pa t tande byen. Bon m repran pou ou cheri, bon m repran pou ou. Nou pa gen pwoblèm, m ap repran pou ou mon amour. Ou wè jou fèt ou a, si m te gen chans patisipe ansanm avèk ou, si m te gen chans pou m te la ansanm avèk ou jou fèt ou a, chouchou, M t ap gen pou devwa, kisa m t ap fè? Sa w ap di an la, sa l pral di mwen la? Sa vle di m pa konn jwenn nèg ki fè sa mwen la, ki, m pa nan bagay konsa. Sa w ap di an la, kisa k nouvo ladan l? Non, se pa sa, chè. Mwen m ri sa w di an, mwen m la, mwen m ri sa w di an. Non, chè. Sof ke mwen di w sa ke m t ap fè pou ou si m te prezan nan moman lè frè Manmi pale, èske w pa ri? Vire figi l pou mwen. Non, m p ap ka vire. Pou mwen moun nan k di w sa. Pale, pale. Mwen mwen moun nan ki di w konsa e sa l t ap fè. Talè, m pral montre w manman. Menm manman m la, li ri sa w di an. Bon m reprann pou manmi an, bon m reprann pou manmi an, bon m reprann, bon m reprann, manmi. Sa w reprann pou mwen an. Ou konn sa, Jacqueline gen dwa pa ka pale avè w dwat. Ban m di w sa, ou wè nou menm ou konn sa k fè nou mache lajan. Lajan, tande. Se pa lanmou k fè, lè moun lanmou, moun pa konn manje lanmou, tande. Manmi m t ap bay kòb tou, big boss m ye, manmi cheri, pa fè sa cheri. Big boss m ye, m t ap vide kòb sou pitit ou a, ou wè sa m di w lan man. Cheri, sa wè m di w lan, li m t ap fè manmi, ou wè sa m di w lan. Sa vle di lè fèt ou mwen menm, se sa m ofri w m t ap fè pou ou cheri. Lòt yo t ap vin kòm degi, ou wè sa m di w lan. Lòt plezi yo t ap vin kòm degi manmi. Nan moman fèt ou a la mwen menm, se bèl plezi. Di manmi an konsa, tan pa l la pase. Di manmi an mwen, tan pa l la pase. Di manmi al fon ti dòmi. Non, non. Sa w di, ah, menm mwen m pa wè figi l. Sa w di an fè m ri. Di sa k fè, di sa. Di sa k fè m ri. Se paske sa w di an la, se pa yon bagay ki nouvo pou mwen. Ou konprann sa m di w la? Se pa yon bagay ki nouvo pou mwen. Mwen, m pral fè l. Bon, m di w, ok, certes, m aksepte. Laisse-moi vous dire. E pa paske m sot kouri dèyè ti gason an, tande. E pa paske m sot... Se pa paske m sot kouri dèyè. Se pa paske m sot kouri dèyè ti gason an la pou ap parèt, pou ap pran pòz wilou, pou ap voye kaka. E pa ou, cheri, pa gen sa. Sa m ap fè w la, se konsa m ye. Ou wè sa m ap di w lan? Ekout, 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 cheri, ekout, ekout. Ou wè fason m ap pale w lan? Se fason m, chouchou, se fason m, se fason m, bebe. Se fason m. Kòmsi se pa voye moute, kòmsi m swiv sa fason w pale, epi mwen menm m eseye pale. Non, chouchou, m pa nan nivo sa, cheri. Sof ke m di w sa ke m resanti, si m te bò kote w, kisa m t ap fè, bebe? M t ap souse bòbòt ou, m t ap vide diven tout nan tèt ou, m souse kò nèt sware sa. Se sa m t ap ba w kòm kado, epi lòt yo t ap vin kòm sèvis. Ou panse on fanm tankou m kado sa w di w ap ban mwen an, m ap bagay de li? Yo, Kòman? Sa s on kado li ye la? M abitye jwenn kado sa yo deja. Donk, sa pa menm on kado, ou konprann? Nèg mwen fè sa pou mwen chak lè lide m di m. Mari m fè sa pou mwen. So, e pa paske m sot kouri dèyè ti gason an la, pou ou parèt, w ap pran pòz wilou, epi pou voye kaka sa. Bon m di w bagay, cheri, bon m di w, pa bliye, bon m di w bagay, pa bliye, pa bliye, m ap rele w lontan, m di w pou rele m lontan, sa vle di ou te pran misye avan, si w pran misye avan, chouchou, se tou nòmal pou pale avè l, men sa vle di mwen menm ki t ap soufri pou m te pale ansanm avèk ou depi lontan, sa vle di ou pa ka di se swiv m swiv, m fè swivi, jan w t ap pale a misye, chouchou, pa fè erè sa, bebe, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, se mwen k ap pale avèk ou, sa vle di m pa nan manti ni kopye sa w te fin di, chouchou. Sa vle di se fason m, bebe. Sa vle di m pa yon nèg kòmsi imedyatman, kòmsi, kòman m te kab di sa, m ap bay bèl aparans epi dèyè ou pral dekouvri kòmsi m pa yon real nigga. Bon m di w, bon m klè avè w. Kòman? Bon m klè avè w. Wè nèg ki sot, ki soti, ki sot, m sot pran avan w lan la, Di w sèl diferans li genyen avè w, ou menm ou pa timid, li menm li te timid, li pa t ka pale. Men, e menm 21, 31, menm tenyen an. Manti, ou bay manti cheri, pa fè sa bebe, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nan pa la, Manmi, manmi ou deranje. Wi. Junior, Junior di m konsa, misye di li t ap foure lang li nan tchoukawa w. M abitye jwenn nèg ki fè sa mwen deja. Zonyon, ah, gen de bagay nou pa menm bezwen di. M ap di nou sa, gen de bagay ki pa nouvo pou mwen. Do, Dorima, m pa ka rele w paske w genlè pa nan lis zanmi m. M ap rele w aprè, ok? An prive, but, ban m rele moun sa. Souple, pa vin fè m ri la. Pa fè m ri nou la, silvouplè. Ok, misye ap di m rele l depi talè. Ban m rele l. Hey. Eh, bonswa, kòman w ye la? Sa k gen la, cheri, sa w fè la? Yeah. M la, m la, cheri, kòman w ye la? Kòman w ye la, kòkòt, ou anfòm? Yo, yo, ban m vwa w, ban m vwa w. Eh, cheri, e pa vwa m ba, e pa vwa m ba ou la, sa w gen la, kòkòt, ou twò fè. E pa sa, e pa vin vwa m ba ou, m pa natirèl. Non, non, E pa natirèl, natirèl la. Sa pa vwa w, ok? Bon, bon, cheri, se li menm ou di l pa vwa m. Men cheri, sa w gen la, sa w gen la, kòkòt. Se vwa m, se vwa m, mon amour. Se vwa m. Ban m vwa w, man. Ki bagay misye ap di m la? L ap vin rele, w ap vin rele m nan live, w ap vin fè yon ti vwa bagay. Sa k gen, sa k gen menm cheri, sa k gen? Sa w ye? M gen tout vwa yo, sa a fèt menm, sa a fèt, sa k gen menm? A fèt la. E vwa sa m anvi tande, ti vwa genyen m pa t ka tande l. A men ok cheri, m ba w sa w vle a, ou konnen. Ou konnen, sa w vle a m ap ba ou li, so sa k ap fèt menm, sa k regle la menm? Mwen la. Ye, m wè live lan la menm, m di yo, bon m pase koz m wè son bèl timoun k ap pale la, so m parèt. M vin gad sa k ap fèt. Pale non. Ye, men pale cheri de kisa, de kisa k gen la menm, koz m pa konn de kisa sijè a ye, sa k pase. So, mete m sou menm pou m pale mwen menm. Aktive m baby, aktive m, aktive m. Premye bagay lan, m te bezwen yon nèg pou m rive sou li. So, m poko jwenn nèg ki nan sans mwen la k rele m. Ou bezwen yon nèg rive sou ou oubyen ou menm ki pou rive sou nèg la? Mwen k pou rive sou li. Gen twòp nèg k ap rive sou mwen. M anvi fon kout. M anvi koze a yon moun. Ou anvi koze a yon moun, enben eseye, eseye kout, eseye koutize m non cheri. Sa p ap, sa p ap deranje w non. Mwen byen di, Eseye koutize m non. Fò nèg la nan sans mwen, ok? Oh, fò nèg la nan sans ou. Bon, ki tip de nèg pou li ye pou l nan sans ou la menm? M renmen nèg ki nwa. Sa m pa konnen. Fò nèg la nan sans mwen. Depi m pran apèl lan, depi m rele nèg lan, so, depi l nan sans mwen, m ap wè sa. M ap tou pale avè l, m ap tou rive sou li. Enben, sa gentan, sa gentan tou pwouve ke m pa nan sans ou, sa ka rive, piske plizyè fwa m si m pa koze a nèg la, pou nèg la rive sou mwen, mwen menm. Sa vle di pou nèg la ban m pawòl. Men e pa pawòl nèg yo sot ap ban m la. M pa bezwen pawòl timoun piti. Ok? Non ti cheri, fanm tankou w, ou pa ka bay ti pawòl sa, bagay lanmou Romeo et Juliette sa, sa pa alamòd pou ou, ou konprann? E rastaman nou ye, bagay, ou konprann? E 2019 li ye la, bagay rastaman yo ye, di cheri sa ap fèt, be, m anvi plumen, m anvi fè tout bagay, so kisa, ou konprann? M ap depanse, epi ou menm w ap voye m bòbòt. E konsa tout moun konnen konsa li ye. Mo sa yo m tande yo deja. M bouke tande yo. Anpil nèg sou Facebook la. Menm anba foto m ap li mo sa yo. Rien de nouveau dans le monde, rien de nouveau dans le monde, non. Tout sa w ap di w tande nan te gen yo depi anvan sa. Men sa m bezwen. M bezwen nèg ki gen pawòl. Paske mwen menm mwen gen pawòl. M konn rive sou moun deja, ok? M gen pawòl. M konn koze tou, ok? E m konn met pawòl sou moun deyò. Sa vle di, gen pawòl yon nèg ap ban mwen, m ap voye w anba. M bezwen nèg ki pou kapte ma pawòl, ou konprann? Ban m di w cheri, aprann sa, pawòl lan se pa li menm vrèman ki lesansyèl la. Ke nèg la ka al, gon ti liv, gon ti liv nèg la ka etidye, nèg la ka etidye yon liv epi li ba w tout pawòl ki nan liv lan, epi ou menm ou pran, pa fè sa cheri. Pawòl yo e pa sa ki nesesè lan. Ban m di w, ban m di w. Se pa nan sans w ap parèt w ap vin pran pòz ti jènjan, w vin di m, cheri depi m pa wè w m pa manje, m ap gade w sou Facebook la, m te anvi rive sou w lontan, bagay, bouchet sa yo m pa ladan yo. Ok, men se pa nan sans tou pou w ap vin pran pòz gwosye w, yo, sa k gen la, yo, ou konprann? Se pa nan sans sa. Enben, ban m di w cheri, sa vle di ou pa vle ni len, ou pa vle ni len, ou pa vle ni lot. Enben, sa w vle menm cheri? Nèg lan vini, li saj, ou voye l ale. Nèg lan vini, li djòb. Enben, sa w vle menm kòkòt? M bezwen, ok, m bezwen yon fanm di m rele l anba live lan, pou m ba l pawòl, pou m moutre nou, paske m wè nèg yo pa konn pale a fanm. M pral moutre nou kijan moun bay pawòl. Paske m wè nou pa konn bay pawòl. Kè, ou gon lòt pwoblèm cheri. Oh! Ok, Plizyè nèg mwen kwè la. Mete m aleprèv, ok? M bezwen fanm di m rele l la pou m rive sou li, Men poukisa son fanm, poukisa w pa koutize yon gason pito? Poukisa w pa koutize yon gason, nenpòt gason la, w ap rele, w ap koutize gason sa? Non, paske m poko jwenn gason ki nan sans mwen pou m ta koze avè l. Ah, mache, men ou ka jwenn fanm nan. Kè! M bezwen, m bezwen fanm. Non, cheri. Non, cheri, sa se pòz w ap pran la, kòkòt. Sa se pòz w ap montre ou son fanm reyèl. Non, pa fè sa, kòkòt. Oh, oh. Mete m, ok. M ta renmen mete w aleprèv. Koutize yon gason, kòkòt. Koutize yon gason. Ok, pou m kotize yon gason? Yeah. Men ou menm ou gen madanm, m pa wè l kotize w pou fanm. M gen madanm? Kiyès ki di m gen madanm cheri? Kot bag lan? Madanm? 2019 nou ye pou m gen madanm? Ou konnen m cheri? Ah, ou konnen ou konnen m ki fè w ap fè konsa? Mesye ou mal tonbe. E konnen ou konnen m wi, ah bon? Je te comprends là maintenant. Enben, e pa moun sa ou te konnen an cheri, yon lòt moun li ye. Ou konnen m, ah mwen ye papa. M bezwen nèg selibatè la, ok? M selibatè m di w, mete m a leprèv. Go ahead. Ah cheri. Please, pa di m sa monchè. Ah koko, ah ok, ok, fè l pou blag, fè l pou moun yo la, fè l pou moun yo la cheri. Fè l pou moun yo la. Menm mete w a leprèv. Bon menm ba w defi sa. Koutize m cheri. Rive sou mwen la. Ann ale. Pou blag. Nou p ap pran l oserye. Si m rive sou w monchè, w pral vin fè fanm rayi m sou Facebook la menm. Fanm rayi w pou kisa? M gen fanm? Mwen menm wi. Ah, pa di sa men. Ah, mwen konn manman pitit ou men. Ki bagay w ap di la? Oh, sa vle di gen pitit, gen pitit vle di w marye pou sa? Mèsi papa. Ah, monchè yo, ou gen madanm baz. Gen de bagay m p ap janm di avèk ou. Bon m di w yon bagay, èske m te mete w chita m di w mwen gen madanm? M te di w sa? Mwen konnen. M konnen. Ou konnen. Ou kon moun mwen pa konnen la. M konnen. Ou pa konnen, ou pa konnen bagay ki di w, sa w pa konnen an se li m konnen. Sa w pa konnen e li m konnen cheri. Sa w panse w konnen ou pa janm konnen l vre. E lè w pa fò a wi. Mesye, mwen di nou sa. Wè gade, tout moun yo la nan live lan yo di w fè l, men, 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 yo di w men, misye la, kanpe a misye. Pa kouri cheri, pa fè sa. Ou pran ti blòdè m yo podyab. W ap mal pase a nèg yo. Kisa w vle? Koutize m cheri, kòm m tande ou konn koutize blòdè, koutize m cheri. Je t'attends là maintenant. Allons-y. Men m mete w à l'épreuve. Oh! Konsa w ap jere blòdè m yo? Ann ale. Pou m kotize w, pou m koze avèk ou. Yep. Sa m mal di avèk ou menm? Many, nou tande ti mesye, ah? Ah cheri, ah, ou funny anpil wi. Kot manmi an, kot manmi an? Bon m salye manmi an non, manmi an pa la? Talè cheri. Talè. Yo, misye sanble pa gen dan, zuzu, kot medam yo afiche, manzè pa gen kran pou sa l di a. Gad gwosè devan madam nan non mezanmi. Mwen avèw wi Dema, wap vin pran pòz ou gen pawòl la. Men nèg yo ap pale avèw ye. Ou konprann cheri, ou pran ti blòdè m yo. Blòdè sa ap rantre w kou. Yo men, ou pran tout nèg yo men, kèm fèm mal pou ti mesye yo, m kriye. Ok, kisa? Sa w fè nèg yo menn? Ou fè nèg yo wont menn. Ah, ou anraje cheri. Bon nèg yo pa ka rive sou mwen vre. Ah, enben ok, rive sou nou kounya. Kòm nou pa ka rive sou, rive sou nou. Fè lenvès. Se si senp ke sa. Rive sou kiyès? Sou ou? E pa m la ye, tout nèg yo vote pou m la. M te di sa nan live la. M rive sou nèg mwen renmen, pou m ka jwenn pawòl pou m di, pou m ka, pou bagay k ap enspire m pou m di. Pou m ka. Sa m pral di de ou, ok. Sa m pral di de ou. Ok, fè kòmsi ke ou nan yon konkou, ann ale. Non, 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 non. Ban m di w sa. Ann di ou nan yon konkou, yo di konsa, ok, pou genyen konkou an, fòk ou tize yon moun. Ok, fòk ou tize yon moun, nou pa pran l serye. Sa m pral di, sa m pral di de ou. Yo, ou son blòdè resan, m anvi fè la. Non, non, m pa bezwen. Se manti m pral ba w si m di w sa. M pa anvi fè l avè w vre. M pa pral koze avè w, m pa menm jan a gason, m pa pral koze avè w pou e manti m ap ba ou. Non kòkòt. Ban m di w, w ap di m sa kè w dezire, sa kè w deside pou pran pou l di an, nou konprann? Ah, se blaze nèg mwen konn se misye k ap Non, m p ap kouri avè l non, bèl timoun li ye, byen poze, ok? N ap rilaks nou. Ann ale cheri. Non, non, yo, e pa nan sans sa. Ou menm mwen konnen w byen, ou konnen m konnen w. Mwen menm nan kisa w konnen m nan cheri? M nan vòlè? Anèl mwen ye? Oh! Apa w ap antrave m kòkòt? Ou konnen m konnen w. Ou gen madanm baz. M pa wè vin fòm Facebook vin mouri sou kont mwen la. Mwen m di w ok, men m kanpe nan vizaj ou la m di w no, mwen pa gen madanm. Pou kounya la m pa gen madanm ok. Yeah. Je suis célibataire. Ann al non cheri. Mwen se pa fouti pa. Non mesye pa di bagay sa yo. Ann ret saj avèl, ou konprann? On bèl timoun li ye, fanm rete fanm, ann ret saj avèl. Men ti, men ti jèn jan. Non, m pa di. Sa w di be? Ya. Pale non cheri m. Ye, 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 just pa, afè madanm sa la, mete l sou kote. Bon, fanm resan w ye. Mwen, m pa panse w gen nèg, ou wè m pè. M pa panse w, ou pa gen nèg, ou ta bri m anpil. Ok, mwen gen nèg. Apa m rive sou ou. M pa di m pa gen nèg. Men nèg mwen pa nèg sou Facebook ki pral nan vin fè diskisyon menm jan madanm ou m konnen ou gen fanm, ou gen pitit, ou gen bagay sa yo. M byen pale. Tout madanm, tout madanm mwen yo pral vin sou Facebook lan? No! Ou panse tout madanm mwen yo pral vin fè sa? Jamè! Ou konprann? Wa Salomon que je suis, tout medam yo p ap gentan vin sou Facebook la, yo p ap bezwen. Okontrè, y ap rale w nan baz lan. Y ap pral, nan ki baz y ap prale m? Oh, ou konprann madan Salomon yo? Fò ta mete m sou liy nan youn nan fanm ou yo tou. E vre, oh, bèl bagay cheri, m pa t ap gen pwoblèm. Ou t ap byen vin, byen kontre. Moutre m, moutre m. Byen vin, byen kontre. Sa! Ti mesye, moun ki konnen m yo la, di demwazèl kiyès misye ye non. Moutre m, moutre m. Antouka, m p ap vante tèt mwen. Stèl pa janm vante tèt li papa. Antouka. Non, moutre m. M ta renmen w mete m sou liy nan youn nan yo. Pou koutize l pandan ke ou menm ou pa ka koutize m. Koutize m anvan. E pa kotize m pa ka kotize w cheri. M di w sa. Sa m ba, kisa m pral di w? Panse sa m pral di w lan se manti m pral ba ou? Ann ale se bon ok. Fè rejte m. Pale avè m an rejte m nan di m konsa, monchè ou twò lèd monchè. Ou mèt rejte m. E n ap pale, ann pale yeah. Kisa m pral di w? Ou mèt, tout sa k vin nan tèt ou, tout sa k nan kè w ou mèt di l. Mwen byen di w wi cheri m nan. M pa pral nan ba w manti. Eh, ki manti ou ke, manke bay vwa. Ki manti ou ka ban m cheri? M pa pral nan ba w manti, m pa menm jan a gason, m pa pral koze avè w pou se manti m ap ba w. M rive sou moun ki nan sans mwen. Ok? Oh, sa vle di, ou vle fè pèp la konnen ke m pa nan, talè, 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 m gon kesyon pou ou. M pa pral di w m anvi fè l avè w pou m pa anvi fè l avè w vre. Ok, m gon kesyon pou ou la, m gon kesyon pou ou. Donk sa vle di. Non, ban m di w, m pa di w, m pa di w lèd. Ou bèl ti gason, bèl koulè, ou gon bèl bouch, ou gon bèl zye, ou dope. Ou konprann sa m di w lan? Men m pa rive sou ou. Ou pa nan sans mwen, m pa renmen nèg wouj. Ban m 3 rezon fè m pa nan sans ou cheri. Ban m 3 rezon fè m pa nan sans ou kòkòt. Mwen renmen nèg nwa. Ou renmen nèg nwa? Wi. E mwen menm se yon nèg nwa m te ye douko m douko, m ap retounen vin nwa pou ou, pa gen pwoblèm. Dezyèmman. Non cheri, ou pa nwa, ou son ti grimo. Ann ale, ban m dezyèm nan, ban m dezyèm nan, ban m dezyèm nan. Bouch woz, bouch ou byen woz. Ban m dezyèm nan rezon ki fè ke m pa rive sou ou. Dezyèmman. Ou di m mande w 3, ou gentan ban m youn, ban m 2. Se sèlman sa wi. Oh, se sèl grenn sa wi, paske m pa nwa wi. Kyèt, mesye. Sèl ou, paske w pa nwa. Paske m pa nwa wi, cheri. Damn, bon, sa k gen nan nèg nwa yo konsa menm? Sa k gen nan nèg nwa yo konsa menm, ki si espesyal, ki fè depi nèg la pa nwa menm, ou santi ke l pa rive sou ou? Non, m renmen nèg nwa mwen menm. M pa konnen tout fanm pa menm, gen fanm ki renmen nèg wouj, ki renmen nèg. Son nèg nwa m ye menm, m jis koulè sa, ou konprann? M pa konnen genlè Petyon, Petyon genlè te fè yon bagay avèk ansyen gran paran m yo, men yon nèg nwa m ye. Ou pa nwa cheri, ou pa nwa. Apre sa, apre sa ankò, apre sa, bon, mon amour, douko m douko, cheri, douko m douko. Ou bèl ti bouch, sof ke ou gon gwo nen, epi, sèlman sa. Waw, konsa menm cheri, devan le pèp la ou di m gen gwo nen. Ou vle m ba w manti? M pa ba moun manti. Non cheri. Ou vle m ba w manti? Ou vle m di w gon nen pwenti? Ou gon, non, m pa pral ba w manti. M jis ap blage, m jis ap blage. La vérité est la vérité, il aurait toujours fallu que tu l'avoues. Donk, poukisa m pral fache? Poukisa m pral wè l dwòl? Paske fò bay verite an. Ok. Ou konprann? Yeah. Èske ou menm, èske ou menm ou pa ta renmen rive sou mwen? Of course cheri, yon bèl fanm tankou m di w ou nan stil mwen koz m gentan wè nan ou menm ki tip de fanm ou ye, pa fanm ki jiji, se fanm la ke si m avè w la, n ap ka jwe domino nou, n ap bwè ti gwòg nou lè weekend. Yo, se tip de fanm sa yo mwen renmen. Ou konprann? N ap fè tout ba, pa gen bagay ou pral di m, oh non m pa renmen l konsa, sa m poko ka fè l. Non, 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 nan, ou konprann? So, e tip de fi sa yo mwen renmen. Se tip de fi sa yo m te konn frekante. Lè m gen nèg mwen, m se bitch nèg mwen. Ou konprann sa m di w la? I feel you, I feel you. M se bitch nèg mwen, m pa nan cheri, pa fè l kou. Non, e nèg mwen ye. Dayè m pa sèlman renmen fè sèks sou kabann nan, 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 nan. Sèlman sa, non, nan machin nan, nan tout kote nèt. Kote a, ou ka chita sou yon chèz, m chita sou, si m gon ti jip, m ap fè afè m, ou konprann, moun pa bezwen wè, paske depi kote anvi a kenbe m, se la m fè l. Ou konprann? M se bitch nèg mwen. Ou konn rezon, ou konn number one rezon ki fè ke, yow, m t ap kontan gen yon fanm tankou w nan vi m. Yow, ou se tip de fanm m ka gentan wè sa nan je w. Afè bagay fè jalouzi an nan, e ou k t ap di m, cheri al dèyè lòt fanm yo, vini avè yo. E ou k t ap fè m vin pran, ou k t ap di m vin avè yo. M gentan wè sa nan, ou t ap di m vin avè yo cheri. Vini nou pral fè l baby, nou pral byen pase otomatik. Pami tout nèg ki rele m la, ou se sèl nèg ki byen rive sou mwen. Non, bon, mezanmi, se nèg Pòtoprens, mezanmi, l ap toujou konsa, wi. Ou se sèl nèg ki byen rive sou mwen, m p ap ba w manti. Non, non, se nèg Pòtoprens, san djòlè. Li ap toujou gon diferans. E moun k ap rele m? Moun yo k ap rele m nan m live. Ki bò w soti Pòtoprens lan? Mwen, m p ap ba w manti, m soti nan katye defavorize ki rele. Nan katye defavorize ki rele Solino. M pa konn si w konn zòn sa, Solino. Ki bò? Solino m konnen wi, sou, kòman kote sa rele? Kafou Peyan? Oh, w ap byen pale la, e bò teren Peyan. Egzakteman. Dèlma 2 m soti. Dèlma 2, m poko janm al la paske lè m te Ayiti, m pa t konn soti. Donk, m pa konn kote k Dèlma 2 a. Kòman? M di mwen, m pa konn kote k Dèlma 2 a piske lè m te Ayiti, m pa t konn soti. Bon, sot Solino, ou pa konn Dèlma 2. Nan, ou konnen. Kòman paran ayisyen yo te ye, so, lè ou te timoun, yo pa nan kite w soti, yo just kenbe w anndan kay. Yeah, ok. Men epi yo man nèg geto an m ye. Non, respè, nèg geto ye. Non, non, Men mwen nèg Kafou. Nèg Kafou vrèman, nèg Kafou real anpil. M pa konn si tout konsa. Anmwey, misye genlè ap bon wi. Nan kisa m pap bon mesye, m pap bon. Fanm nan gentan di l pa renmen nèg nwa men. Antouka ou konnen Bondye di w pa janm pèdi espwa men. Ou konprann, n ap tcheke toujou. Ou konprann? Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Misye te ka bon, misye gen fòm, kot misye ye? M pa gen fòm cheri, what are you talking about? Misye di l pa gen fòm nan, misye gen fòm. M konn misye byen, misye gen fòm. E pa paske, e pa paske kòm m se nèg, m se nèg, m pa nèg nwa, ou pa vle m, ou gen dwa plen bèl ti fanm ki ta vle rive sou mwen la, ou tou di yo, ou mechan wi bebe, ou pa vle nan sans sa, w ap blaze m. M konn anpil, m konn anpil bèl, m konn anpil ti fanm ki ta renmen rive sou mwen. M pa pral fè Kounya la w ap fè yo konnen sa la mwen, w ap blo m, w ap blo m, ou konprann? Tandike, tandike, tout gade, wè si w te voye m monte, nou t ap share li, ou konprann, nou t ap pataje yo ansanm. Ou pa t ap pataje vre. Ou pa t ap fè sa vre. E bèl vi wi baby, pa fè sa non, pa fè sa non. Pataje. Mesye, nèg yo ap di voye misye ale, mesye. Mesye sa n genyen? Pou m ap ban n plezi, n ap di voye m ale. Ou te sipoze mete m sou liy nan avèk yon moun deja. Ah, misye soti ti cheri. Oh, e pa misye konnen m, misye fè konnen m. M p ap ba nou manti. M p ap ba nou manti. Wè misye, misye leve, leve gason yo la, ok? Misye leve gason yo la. Misye kite m san pawòl nan bouch mwen. M pa pral ba nou manti, ok? Misye kite m san pawòl nan bouch mwen. Respè, misye se on nèg ki real. Nan, depi sou pale l, sou jan l ye, misye kite m san pawòl nan bouch mwen. M pa wè sa pou m di. Yeah, e sa fè ou rete sèlman yon sèl bagay. Yon sèl bagay w ap di m gen madanm bagay. Ou konprann? W ap chache eskiz pou mwen. Non, non, lè m di m gen, lè m di w gen madanm nan, se paske gen bagay m p ap ka di, paske m konnen w gen fanm vre. M pa kote sa cheri. Ki bò sa? 2019 ou ye la e kòkòt. 2019. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou konprann? Pa fè sa, ok, pa fè sa. Pa fè sa, Keke. Non, m pa, oh, gad on tenten, a pa l konn Keke. Lè m di w, wè, ou sezi. Yo! Gad on bagay sou vizaj, gad on espwa. Wè, wè, kounya, e kounya, ou mete m nan ti soulye m kounya. M di w m konnen w, w ap di m pa konnen w. Waw. M konnen w byen, m konnen w gen fanm. Non, non, m pa gen fanm papa. La, w ap mal jere bagay yo la. Pa vin fè m pèdi chans mwen la. Nou konprann? Non, ok, m pa fè w pèdi chans ou. Men m p ap rive sou w, m p ap ka rive sou w. Koridò Karang soti. Kèt, nèg sa yo konn zòn sa yo byen. Nèg yo ap pale de koridò Karang. Ye, tout sila yo m konnen yo, mesye. Misye se yon ti cheri, pa bay manti atis. E ti cheri, yo men ti cheri ba li toujou an Solino a, mezanmi. Dèlma 24, ti cheri, ou kwè menm zòn yo. Yo, misye di, nèg yo di met biznis mwen deyò. Ki biznis? Fanm nan just bay nonm, ok? Ke m rele kisa ankò? Non, ok, m chwazi pa rive sou misye. Ok, m p ap bay pou ki rezon, men m chwazi pa rive sou li li menm. Ah, fò bay rezon, cheri. Non, menm si li fè m mal, m pa gen pwoblèm. M mèt al kriye apre sa. Malgre tòg pa konn kriye, epi yay. Non, m chwazi pa rive sou. Non, ou mèt, men ban m rezon an, ou di konsa gon rezon, ou pa bay rezon an, but m ta renmen tande rezon an. M gen dwa pa di l la, but ou konn pou ki rezon. M chwazi pa rive sou ou menm. Mwen menm ki konnen l? Gon fanm mwen ki zanmi w? Gon fanm mwen ki zanmi w? Kisa? Gon fanm mwen m gen ki zanmi w? Keke poze w non, men. Kyèt, mesye, fanm nan pale yon bagay ke m poko ka konprann la. Poze w non, poze w non. Se, alon nèg ki se Keke papa. Bon, sa Keke sa te fè konsa, mesye, pou l ap peye konsa. Keke, oh. Poze w. Poze w, tande Keke. Mesye, mesye, men latè sent lan, wi, men ti mesye, ti mesye, men latè sent lan. Hein, kòman non, mesye, men gen bagay, gen bagay. Mezanmi, gen bagay, gen, oy, le djanyay, se mari, se sele, men fanm nan, wi, m gentan granmoun, wi. Kyèt! M gentan ti granmoun tou, wi, cheri. Cheri, fò w kanpe pou moun yo ankò, tonnè kriz, tonnè kriz pou li menm ap depanse, adò, adò. Granmoun nan ap depanse, wi. Wè tout moun yo pral kontan. M pral fè tout moun yo kontan la cheri. M ap voye misye ale. M ap voye misye ale tande. Eh non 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 non, m ap voye m ale. Moun yo byen renmen m, yo byen renmen m. Keke, Keke, avan m voye w ale, m ap poze w kesyon. Gon fanm la ki di Keke ti zozo, èske se vre? E vre? Ebyen, ou pa janm konnen. On ne sait jamais. Yon kesyon m poze. Ke veye timoun yo lè m ap rive m al travay ou fout rete w ap ranse. Richard Class, manzè nan manje fèy. Kounye a w konn sa? Oh, enben w pa sou Facebook? So, fi a di m gen, fi a di m gen, m gen ti zozo wi. Men fò fi a konnen ke pafwa tou, sa konn rive pa ti zozo nèg la genyen non. C'est le trou qui est trop profond. Ou konprann? Ban m di w, ti zozo a m pa gen pwoblèm avè l, paske ban m di w, gen nèg ki gen ti bagay but ki act byen, ou konprann sa m di w lan, ki, yo, nèg sa, gen nèg ki gen gwo bagay yo ale tankou bourik, yo fè w mal, yo just, yo pa konn kijan pou yo fè bagay yo, men nèg ki gen ti zozo a, li chèche tout kwen. Gade cheri, m pral ba w yon prensip, m pral ba w yon prensip, m mèt tou bay nèg, nenpòt nèg ki bal plumen cheri tou ba li l. Ou wè lè w ap koupe yon fanm, ou wè tankou yon fanm tankou w, yon nèg bal plumen, gade, kite m pale avè w cheri, kite m tande mon amour. Ou wè yon fanm tankou w, yon nèg ap plumen, se pase yon bèl mizik, yon bèl grenn mizik, epi gade, voye yon pye l dans le nord, yon pye l dans le sud, ou menm ou dans le centre. Epi ou menm gade, ou prale sur le ton de la musique. Mizik lan fè pimp, pimp, pimp. Ou prale konsa, tou dousman. Lè m ap fè sa, lè m ap fè sa, m renmen ay. Pou m nan lòt mond. Ay se pil bòz nou la, pil gwòg nou, ou konprann? Epi gade, byen, byen vire bagay la anndan fi a. M renmen ay, pou m nan lòt mond, ou konprann? Pou m. Lè m nan lòt mond, bagay yo pi dous, ou konprann? M ale nan sa m ap fè a. Gad jan nèg yo pa vle wè m mesye. Nèg yo di madanm misye son malfektè veye w che. E vre, e m konnen misye gen fanm wi. E madanm li, sou anba live la, e jwe m ap jwe a Keke, madan Keke. Ki madanm sa, ki madanm? Enben sa vle di banm di w yon bagay. M ta konnen, m ta konnen m gen madanm epi mwen, enben m pa renmen tèt mwen. Manman pitit Keke, mete m atè silvouplè. Keke pa renmen mwen. Non, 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 tout moun konn sa. Anpil respè pou manman pitit mwen, cause pa fè sa, pa fè sa. Tout moun konn sa men, m ap toujou gen anpil respè pou li, puiske depi ou te gentan met yon pitit nan vant yon fi, fò w gen respè pou li pou lavi. Ou konprann? Men sa pa pral anpeche pou m pa pran plezi mwen, m pa jwi lavi m. Ou konprann? Wi, m gen respè pou li. Wi, la li gen yon plas ki la nan kè m. Men sa pa pral di ke bèl timoun, bèl ti jwe tankou w kite w ale, ou t ap ri m anpil cheri. Bon m te gade wè la se wonga m pou m rale la. Tonnè kris boulit mwen m ap rale wonga m. Twop palan wè la, wòch mwen tou nan men m ok. M p fè la. M p fè la avè w bae. Yo, Keke respè pou apèl la cheri. Yo, nèg sa wi lamò, medam, mwen nèg kele Keke sa, misye wi la. Misye wi lamò men misye, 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 misye gen madanm. Rele m cheri. Yo, Keke ale, so e pa mwen, se pa mwen ki voye Keke ale, Keke ale, ok. Si madan Keke anba live la, m ap di w Keke pa renmen mwen, ok. Mwen ak Keke pa nan anyen. Bay misye chans li li kalifye. Yo! Ou genlè fou ou menm. Mwen pataje live sa. Mwen pral pataje live sa ak madanm ou baz. Yo, madanm mwen pa la non. Yo, kot lòt moun yo, kot lòt moun yo? Ouh. Kot moun yo keke ale, keke leve gason yo wi. Di w sa m ta renmen, m ta renmen yon bèl ti fanm di m rele l la. M pale a nèg yo twòp. M anvi yon bèl ti grenn fanm di rele m. Yon fanm ki gen kran. Medam yo pa twò gen kran. Yo pap di sa non. Yo anba live la la wi. Yo pap di sa non. Ok. Ey Junior, m pap banm bloke w menm. M pap ba w repons lan. Banm al bloke w. Keke rive sou ou Minouche. Rive sou mwen nan ki sans? Tanpri pou mwen wi mezanmi moun Facebook. M di nou Keke pa anyen pou mwen m pa ok. M jis rekonèt li, li te renmen avèk yon ti. Li yon ti dam ke mwen konnen. Li te renmen a yon ti dam ke mwen te konnen. Gon moun ki di rele m, m ap eseye rele l m pa ka jwenn li. M anvi rele yon bèl ti pitit. Ban m rele lòt moun ki di m rele yo. Keke fè m pa gen mo pou m di. M p ap ba nou manti, Keke byen pase. Keke fè m pa gen mo pou m di franchman. E m pa ka pale vre. Gon fanm ki di m rele l la wi. Guerline. Keke byen pase pami tout, tout, tout gason nèt, nèt, nèt. Respè pou li. M ap rele lòt moun yo. Ah, bon fanm nan di m rele l, li pa sou sa. Lòt moun ki di m rele yo a, m ap rele nou, m pa ka jwenn nou. Mwen kite pou ale kounye a. Zuzu ak ti dam sa m te renmen an. Alo. Bebe kè. Bon m pa wè w nou fè nwa. Mwen lèd. Si yon nèg rele la, fò l ka fè mye ke Keke, paske Keke leve. Bon sa nap di m nan? Nap di m rele nou epi nou pa vle pran apèl la. Bagay sa pa vle rete. Bon. Yeah. Hello? Ban m wè w pi byen cheri. Avanse kamera. Ou wè m pi byen? Fon ti voye cheve a konsa pou m ka wè figi w pi byen. Fon ti voye cheve a konsa pou m ka wè figi w pi byen. Fè l konsa. Ban m wè w non. Ou wè m kounye a? Ok, m wè w kounye a. Sa k ap fèt? Poze cheri, poze. Se pa w fè nèg yo kanpe an kolonèl nan live la. Kisa cheri? Se pa w fè nèg yo kanpe an kolonèl nan live la. Oh my God, kamera, ou timid? Kote w ap viv? Non, bagay m t ap gade. M Ayiti. Nan ki zòn Ayiti an? Kafou, Mawòtye 75. 75, m konnen 75 wi. Ki bò nan 75 lan? E pa vre, ou pa konn nan 75 vre. Ou pa nan 75 pou pa wè m. Simalo. Kisa cheri, m pa byen tande w non. Simalo, Simalo, Simalo. Mawòtye 75, Simalo. Fon ti souri pou m wè w. M pa t ap ri non, ou fè m ri cheri. Ri non. Ri non. Ou fè nèg yo kanpe. Non, se èske ou gen bèl souri. Bagay sa pa vle ret nan tèt mwen. M pa renmen lè moun ap di m sou paske m pa. Hein? M bezwen wè si w gen bèl. M renmen lè m souri. Kisa M renmen lè m souri, m jis souri konsa. Kisa baby? Kòman? M pa renmen lè m souri, m jis renmen lè m souri pou kont mwen. M pa renmen lè moun di m souri. Ak kiyès w ap viv? Kòman ou k di m fè l, m fè l pou ou. M renmen sa, ou fè m plezi. Nan ou fè m plezi tout lè m mande w. Nan tout sans. Depi w vle, tout sa w vle an, lè a lè w vle an, m ap fè l, m ap fè l pou ou. Ak kiyès w ap viv? Kòman w fè konn al 75 m pa konn wè w? Kòman? Kòman w fè w konn al 75 nan blòk mwen m pa konn wè w? Lè m konn ale, m konn al nan videyo, nan videyo suspense. Oh yeah. M ap salye tout nèg Kafou ki sou live la la. Yeah, nèg Kafou respè, blòk 18. Yeah, m ap pull up blòk mwen, m ap pull up blòk mwen, Mawochè 75. M ap pull up tout nèg, tout nèg M75 yo. Ak kiyès w ap viv cheri? Solo. Ban m poze w yon kesyon ki yon ti jan deplase. Alèz, di sa w vle, poze m kesyon w vle. Èske w gen big dick? Ou vle wè l? Pa montre l sou Facebook nan. Non, yon kesyon m poze w. Non, kòman prive w ap wè l. Yon kesyon m poze w, èske w gen big dick? Depi w wè yon nèg tankou m, Ou di m, ou di m pa poze sou Facebook lan kounya ou di m, ou di, sa ou, ou tou di m poze l la. Ou di m pa di l, ou di m di l ankò. Wi ou non, èske w gen big dick? Ban m ba w repons lan, trè senp. Fè yon ti tann. Ah. Gade yon nèg tankou m, gade, m ap met telefòn nan, m ap met telefòn nan fè yon ti bak. W ap ban m repons lan. Gad kò m. Ban m wè non. Si m gen big dick, w ap di m non. Si m gen piti, w ap di m non. Men mesye Toma, m ye, ale non. Fè sa w ap fè a non. Wi ou non? Sof ke pa moute l nan live lan, pou Facebook pa bloke live lan. No, m pa t ap janm fè sa cheri. Èske w wè nèg Kafou ka makak? M ta moute yon live m ap fè sa, m fè sa sou Facebook. Enben di m sa w di non. Èske w gen big dick? Yes. Ou vle m di l sou live la, m di l sou live la. Ki pozisyon prefere w? Back shot. Apre back shot. Pran kabann. Pran kabann? Yeah. Sèlman sa yo? Back shot la afè pa m mwen. Sèlman sa yo? Back shot la afè pa m. E pa sèl sa yo. E pa sèl sa yo sèlman. Kòman? Lè m fè tout, lè m fè tout bagay, lè m fè, e pa sèl sa yo. M gen plizyè. Ah, m ap pale avè w, ou pa gade m. Ou lè m gade w cheri, m gen lè ti gade. Ann pale cheri, ann pale. Kisa? Ann pale, m ap tande w kounya, ann pale. M ap gade w kounya, ou di m pa gade w, m ap gade w. Ya, pale non. Di m non. Ou renmen back chat, pa kabann, ok? Ou gen big dick, yeah. Yeah, back chat la Ki stil de fanm ki rive sou ou? Ki stil de fanm ou renmen? Paske tout gason gon stil fanm. Yo bay. Bon. Mèsi. Ok, bon m poze w kesyon. Di m non. W ap swiv mwen sou Facebook? Yeah, si m pa t ap swiv ou, kòman m t ap fè, kòman m t ap fè jwenn live ou a? Ok, ban m di w. Èske w konn bat laponyèt sou foto m? Sa afè pa m cheri. Bon, m wè m gen fanm kouche devan m nan bat laponyèt. Ou fè sa souvan? Serye wi. Wi, gen laponyèt ki pi dous ke koupe wi. Gen laponyèt ki pi dous ke koupe wi. Gen laponyèt ki pi dous ke koupe. M konn ap koupe m fè nenpòt 30 minit m pa voye, de m ap bat laponyèt m konn fè 2 minit m voye. De paf. Non, sou foto menm pou w ap site non m. Cheri, w ap fè pleonasm. Ou vle fè m pale, cheri. Si m pa t swiv ou, kòman m t ap fè sou live la la? Se yon moun m ap swiv ou lontan. Non, e pa pou swiv mwen non, cheri. Ou ka ap swiv mwen, ou pa bat laponyèt sou foto m. W ap bat laponyèt, w ap site non m. Depi m ap bat laponyèt, menm manman mari m site. Kisa? Depi m ap bat laponyèt, menm non manman mari m site. Alo. Kisa w di? Yeah, ou tande m? Alo. M sou depi m ap bat laponyèt, menm non. Yeah, m la, ou tande m? Ou tande m? Ou tande m? Kisa? Alo? Ah, misye ale, shit. Kijan misye rele? Mete non anba live la pou mwen. Moun sa m sot rele an, mete live la mwen. Èske gen nèg ak kot bat laponyèt sou foto? Patnè m sot rele a, m pa konnen non misye. Mete non anba live la. Mete non misye anba live la pou mwen. M ap rele wi. Ah, bon n ap di m rele nou epi nou pa pran apèl la. Ok. Talè m bay moun kazi pran. Talè. M ap rele nou wi. Ke patnè m sot ap pale avè a, kijan misye rele? Patnè ki sot rele m nan, patnè m sot ap pale avè ki sot Delma 75 lan. Kijan misye rele? Mete non misye mwen. M anfòm wi, e ou menm? Ah, depi talè m ap pede rele w, ou pa janm ka pran m. Men men mwen. Hello? Ya, men mwen, patnè ki sot rele a, mete non misye mwen. Ah, m pa konn non misye. Kounya sa pa biznis mwen kounya, kounya sa pa vizaj ou, m pa wè w byen. Ou pa wè m? Bon, m wè w pi byen, apre se telefòn nou jan. Ou pa wè m kounya? Ya m wè w wi. Sa k ap fèt la, sa k ap fèt la? De talè m pede rele w la m pa ka jwenn ou, sa k ap fèt? M la, m poze m. Ah, foto w ap, m wè vizaj ou, m wè kò a menn, tout kò m, tout kò m sansib nèt. Fè m anvi w la kounya la cheri. De talè m pede rele w m pa ka jwenn ou. Fè m fache la, hein. E pa de nèg ki pa anvi m la non. Ah, mwen, genlè m plis anvi ke lòt nèg yo mwen menm. Tout ap di menm pawòl la wi. Fèt ou a, kilè fèt ou a, m bezwen vin fè yon vizit la, pou m fè yon bèl trip avè w. Pou m achte yon tikè, pou m fè yon bèl trip avè w. Sa sa ap itil mwen, cheri? Hein? Sa sa ap itil mwen? Telefòn nan tonbe. Sa va itil mwen? Yon bèl trip avè w. Ki kote w ap viv? Sa sa ap itil mwen? E sa m di w. M di w ki kote w ap viv? Repiblik Dominikèn. Dominiken? M ta anvi vin wè w mwen menm. Kèt. Kisa? M ta anvi vin wè w. Vin wè m nan. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Ban m dat pou m lè a m ap vin wè w. Talè cheri, ban m di w ankò. Patnè ki ap viv Delma 75 an, m sot pale avè misye la, yon moun ki konn non li sou Facebook, mete non li pou mwen, silvouplè. Mwen m pa konn non patnè sa sou Facebook, sa pa biznis mwen. Kisa w di? M di sa pa biznis mwen, m pa konn non misye nan Facebook, mwen menm, mwen rele pou tèt pa mwen menm. Sa w pa, ok, m ap pale pou tèt ou non, m ap koute w. Ebyen, ou ap poze m lòt kesyon depi ou mete lòt nèg sou live la, sou live la. Oh, m pale de sa ki enterese m, w ap pale de sa k biznis pa w, mwen m ap pale de sa k mwen pou ban m chans pa m nan, mwen bezwen chans pa m nan kounya mwen menm, se sa m bezwen mwen menm. E pa tout moun ki gen chans sa non. Kòman se m fè, kòman se m fè m hat la mwen menm. W ap pale de sa k enterese w, m ap pale de sa k enterese m. Ah, ebyen, ou pa bezwen rele m, ou pa bezwen rele m pou sa, cheri. Kounya, m ap koute w, di m sa w ap di an kounya. Ebyen, m di w konsa, m anvi vizite w, m anvi pran bèl plezi avè w. Paske w fè m anvi w la mwen menm. Ou anvi m la ou menm? Sa misye ap pale? Ah, m anvi w la. Menm mwen m anvi tèt mwen. Sa m ap di w la? M voye misye ale. L anvi m la li menm. Menm mwen m anvi tèt mwen tou. Ki kaka misye ap pale m la? Ti patnè Delma 75. La, mwen, silvouplè. Ti patnè dou a, silvouplè. Mete l non Guerline. Sa misye ap di m la? M pa di, yo, Gabriel, m pa... An, nèg la rele Ronald Love. Ronald Love, e pa non sa m te wè non. M frekan. M pa frekan. Chak moun ap pale de sa k enterese yo. Misye ap pale l pa di anyen. Ou m anvi w la ou menm. E nonm mwen w ye? Ou peye bil mwen? Ou konn abitye koupe m deja? Kòman ou anvi m la ou menm? Yo, nou pa konn kijan pou nou pale. E sa fè m di nou tout la se de nèg ki pase byen la. Keke, ansanm a patnè 75 mwen. Nou konn kijan pou nou pale a fanm. Nou toujou nou bezwen moutre nou real blòdè, nou this, nou that, nou rive sou fanm nenpòt jan. M anvi w la ou menm. M gen nèg, m gen nonm, ok, m gen nèg k ap fè m dous. So, gen de jan pou nou pale, nou pa ka pale nenpòt jan. M anvi w la ou menm. Ki bullshit sa? N ap fè m voye nou ale nan sans sa. Ou pa ka pale avè m. Kijan nèg la rele? M wè anpil moun ap met non, li rele Anèl, li rele kisa, li rele sela. Kisa n ap di? Bon m nou kèt. Bon, ti patnè, ti patnè Dèlma 75 an, m bezwen konn nan bon. Li rele Dasmay Jolicoeur. Li rele Anèl. Sa n ap fè la a? Ah, nou pa sou sa. Nou pa sou banm non ti gason an. M te byen kontan pale avèk nou jodi an. Mèsi tout moun ki rele yo. Keke, big respè pou ou. Dèlma 75. Respè pou ou, m pa konn non. M te byen kontan pale avèk nou. So, moun ki bezwen pale avè m ankò, na tèks mwen an prive epi ma kontinye pale avè nou. 75, ekri m an prive, ok? Paske m pa konn non. Keke, respè pou ou cheri. M pa ka di w anyen plis, na pale. Bye, tout moun, m te kontan pale avèk nou, ok? Bye.